nan Lamòt, gen lòt toujou. Ebyen se youn nan rezon nou di pèp ayisyen, si n ap fè yon batay, batay la se pa soti ba Dèlma, monte Petyonvil, desann Pon Boudon. Sa p ap itil nou yon mèd! Jounen jodi a fò n atake Boulos, fò n atake Akra, fò n atake Brant, fò n atake Maksèn, fò n atake Kal Bwawon, fò n atake Dimitri Vòb, fò n atake lafanmi Moskoso, Charles Henri Becker e konsò. Ebyen se youn nan rezon nou di toutotan nou pa atake moun sa yo, w ap toujou tande Ariel ap di tout sa n ap fè a se jwèt tè. Se youn nan rezon nou di klè, n asime responsablite nou pou n di l si Desalin te pè mouri, jounen jodi a nou pa t ap gen Ayiti cheri. Se youn nan rezon n ap di dyaspora yo, jounen jodi a nou vle vin viv nan peyi nou. Gade sa k ap pase nan Kanada, gade sa k ap pase Etazini, gade sa k ap pase an Frans. Jounen jodi a nou gen fredi k ap kokobe nou, nou ta vle vin viv an Ayiti. Men sa k ap pase an Ayiti a, nou pa kapab vini. Ebyen se youn nan bagay n ap di avèk dyaspora yo. Ou wè nou menm k ap viv nan katye defavorize yo, zòn de nandwa yo, gras a Dye apre Bondye nan syèl la, nou t al lekòl avèk paran nou ki ede nou. Se youn nan rezon nou p ap kenbe zam ilegal. Rèv pa nou, pou n kenbe zam, fò n fè revolisyon an. E n ap di polis anti gang yo, polis poligang yo. Nou di klè, jounen jodi a, gade konbyen oktòb nou ye, pitit nou pa ka al lekòl. Nou nan menm pwoblèm avèk nou menm pèp la k ap manifeste. Nou pa soti nan pami milat, nou soti nan pami, nan mas la. Nou soti nan pami kote se kafe paran nou t ap vann, kote se chabon paran nou t ap vann pou yo fè edikasyon nou. Nou pa t vle antre nan lapolis, men pwoblèm peyi a, sitiyasyon peyi a, nou pa t vle antre nan gang. Gade n ap viv nan yon peyi kote nou gen plis jèn k ap viv. Ebyen w ap wè 40 pousan jèn, yo lage yo Sendomeng, yo lage yo Chili, yo lage Brezil. 30 pousan jèn, sa k lage kò yo nan gang. Lòt 30 pousan n ap goumen, men pandansetan, majorite ladan yo gentan gen move entansyon nan tèt yo. Paske yo wè y ap viv, pa gon avni pou yo. Jounen jodi a, avni jenès la, se kenbe yon zam, fè de twa katouch anlè, epi Leta rele yo, ba yo yon kòb, menm si yo te fè 100 tan y ap travay, yo pa t ap janm ka posede l menm yon jou. Ebyen nou di sa klè, nou pa bezwen gen kòb la konsa nou menm k ap viv nan geto a. Nou jis bezwen peyi nou stab. E nou di klè avèk pèp ayisyen, Etazini, Lafrans, Kanada p ap vin regle anyen pou nou. Se youn nan rezon nou wè y ap batay pou yo fè Nasyonzini antre sou sòl sa, pou yo vin pot kolera ban nou, pou yo pot tout kalite maladi. Nou di pèp ayisyen, jan de moun sa yo, nou pa bezwen yo sou sòl la. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou n regle afè peyi nou. Kòm ou sant ou, Nesmy Maniga, jounen jodi a, si w pa t al lekòl, ou pa t ap nan tèt ministè edikasyon nasyonal. Ebyen se youn nan rezon kòm nou wè w lanse yon lekòl ti pa ti pa, m pa konnen si se bank bòlèt jesifwa. Ebyen nou menm pèp la nou vle fè yon gwo gran pa. Nou pa nan ti pa ti pa, nou vle fè yon gran pa. E nou di tout paran, tout paran ki konnen pitit yo nesesè, bon pou yo, ki konnen ki mizè yo te pase nan pitit yo, kenbe pitit nou lakay nou. Paske jounen jodi a, lekòl Nesmy Maniga lanse a, se pou fè bandi kidnape pitit nou, mete nou nan plis mizè. E gon grenn bagay m vle voye. Pèp ayisyen nou konn sa k pi mal, jounen jodi a, yo kidnape w, yo ba w, ou ba yon sòm kòb, sòm kòb ou fin bay la, demen si Dye ve, ou pral travay pou bay li, a vle di yo fè w ba yo kòb, menm si w te fè tout vi w ap travay, ou pa ka posede l, a vle di yo touye w moralman. Ebyen se youn nan rezon nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Non pa mwen, se Thierry Robinson, konprann sa ki se sa yo jiskobou.